Yeah, petit officiel Charlie, the king. yo te wè sa pou mwen. Vie frère mwen, zami mwen, zantray mwen, ki te m'explike ou sa k'pase. Mwen te avel, oui sincèrement, pou m'viv avel mwen fonsèman. Pou m'fè le ouès mwen ta fonte la vi, men pan dekouraje. Gen moun li di li pa m'bezwen, men pa kwen sam ta pa fonte. Li fèm poton kwa ki si lou, li blese plem yo. Li jwe ak sentiman, fè sou mwen zanmi ma pale. Yam ti yo te wè sa pou mwen, paske le mwen men mbay tout kem. Se ou nan rizon fè am blou, chak fwa mwen men yo just bamdo. Men fwa sa resi sou men, mpa pran kou ankon. Ou son fè m'pase, baby ou pa jam regrete, ou pa jam pense, nan vi a kama eksiste. Yo te wè, yo te wè, yo te wè, famim yo te wè sa pou mwen. Zami mba m'explike ou, mwen kareman tande ou chan tap agi, men man ati leve kontou. Ou tap agi, pa emosyon, sa te pousse ou fè vi reaksyon. Chak so fè mal gen konsekans, yo wan leson pou korije. Bay la moun plis se pi go de vizou, paske wap viv ak kon sikatris. Vreman mwen konen sa blese ou, sou kè ou ki pap jan m'efase. Ou son fè m'pase, baby ou pa jan regrete, ou pa jan pense, nan vi a kama eksiste. Ki e sa? Ma nego Charlie, ou é souffrance mwen. Ou te avem la, ou vire wale, san ou pat panse, te gen mal ki existe. Ou te avem la, ou vire wale, san ou pat panse, te gen mal ki existe. De fwa kon reme yon moun, ou livre tout ken bali, men poutan li gen yon lot, li gen tan remet ken li. De fwa kon reme yon moun, ou livre tout ken bali, men poutan li gen yon lot, li gen tan livre ken li.